tanbou ap bat, ou konprann, ou pa ka fè afè pa w. Lè monpè a, li sou, m pa konnen sou sa li ye a, l ap fè entèpelasyon an, se gade le silans. Lè w nan Rozikrisyen oubyen ou nan mezon lòj la, se gade, ou nan moske a, se gade prensip moske a. Sa vle di ke se disiplin yo ap ou swiv. Sètadi ke lè w rive kounye a la nan fanmi an, dèfwa paran yo lontan ke m te konnen ki t ap fonksyone yo, yo di ke lakay pa yo a depi l 8 è tout moun anndan. Lakay pa yo a se bonjou tonton, bonjou matant. Wè. Se lansanm de fòmasyon sa yo ke yo ba nou. Lè w rive nan klas la, se pou di bonjou mon professeur, bonjour à tous mes camarades. Wè, se prensip de lekòl. Sa vle di tout kote yo, yo ba w prensip. Men ou menm ki pral konnen kisa ke w vle, kisa ke w bezwen, kisa ke w vle reyalize. Enben, kounye a la w pral pran ansanm de prensip sa yo pou ba tèt ou prensip ke ou vle bay, ou dwe bay pou lavi a. Paske si w kontinye viv selon prensip paran w, ou pral viv selon paran w. Si w kontinye viv selon prensip de la relijyon, ou pral viv selon prensip de la relijyon. Men kounye a fòk ou ba tèt ou on disiplin de tout disiplin sa yo ke ou resevwa. Se sa fè ke m di w, kounye a la, lè w ap leve, w ap grandi, ou pa ou menm. Se ou menm ki pou vin fè ou menm ou menm. Toutotan w poko fè ou menm ou menm, ou pap janm ka viv pou ou menm. Chèche dekòtike sa ke m di a, paske, hey, li vle di sa l vle di a, li vle di yon pakèt bagay. M pale klè, m pale bon kreyòl. Konnen nan tèt ou, ou la pou sèvi mond lan. M ap redi nou sa ankò. Ou dwe, hey, ou dwe sèvi mond lan. Pou sèvi mond lan, fò esklav talan ki nan ou a. Fò esklav sa ke w ap fè a. Lè w sèvi mond lan, ou pa esklav mond lan. Se pa, lè m ap pale mond lan, se pa nan le sans de la religion, lè yo trete moun ki deyò yo de monden. Se pa la ke m ye. M pale de antyèman. Ou se yon sitwayen mondyal. Mete sa nan tèt ou, ou se yon sitwayen mondyal. Kèlkeswa kote ke m tonbe a, m ka viv. Di tèt ou sa. Mwen se yon sitwayen mondyal. Pandan ke w avè m nan, di sa nan panse w tou. Mwen se yon sitwayen mondyal. Kèlkeswa kote ke m tonbe, m ka viv. Sa se premye bagay ke w konnen. Ou gentan delimite tèt ou. Mwen se yon sitwayen mondyal. Kèlkeswa kote m tonbe,